Bonjou, bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. E ou menm k ap gade videyo sa, mwen fè videyo sa pou ou menm menm. Se pou ou ke mwen fè l. Jodi a mwen vin pale ansanm avèk ou. Ou menm ki se yon jèn. Donk, sa fè lontan ke w ap bouske lavi. Men, jiska mentnan, w ap mande tèt ou èske gen espwa pou ou. Byen petèt ou menm, ou se yon jèn ki paran w fè anpil efò, li vann e chabon, donk li leve bonè, li kouche ta pou ke li kapab fè edikasyon w. Donk li menm arive peye inivèsite pou ou. Tout kòb inivèsite sa yo ke li peye pou ou an, donk li te ka fè yon lòt bagay avè l, lavi l te ka chanje. Men pa rapò lanmou ke l gen pou ou, li ta renmen pitit li rive lwen. Men jounen jodi an, ou fin aprann yon syans kote ke ou wè ou menm ke ou gen 25 an, 24 an, ou still tounen sou kot paran w toujou pou paran w kapab ba w manje. Gen anpil nan nou k ap tande m la, donk kisa nou oblije fè? Pa rapò wont ke n gen nou oblije jete kò nou lakay vwazen an. Kote lakay vwazen an, gen anpil nan nou k ap pase mizè, kote n ap pale, n ap e travay ansanm avèk moun, kote yo pa respekte nou tou sa. Travay ke nou pa t ap fè lakay nou, donk nou oblije fè l deyò pou ke n kapab e fè kòb, pou ke n kapab voye swa bay fanmiy nou. E w ap wè gen anpil nan nou menm ki gentan gen yon timoun sou bra nou. Sa vle di mwen konnen ke lavi an e vrèman difisil pou nou. Jodi a, mwen vin di w gen espwa. Gen espwa, pa dekouraje, paske e gen yon lè Bondye gen pou l chanje bagay yo pou ou. Mwen gen yon bòn nouvèl ke m pral pataje ansanm avè w. Ou menm ki ta vle reyalize rèv ou, ou menm k ap goumen lontan. Gen anpil moun, jounen jodi an, yo tèlman panse, yo tèlman reve, yo tèlman gen objektif, si tèlman ke yo pa ka poze aksyon, yo vin malere. Paske yo vin rayi tèt yo. Gen moun tou ki santi yo sèl. Gen moun tou ki panse ke pa gen moun ki wè yo. Ban m di w, jodi an, ou ka disparèt, men gen yon jou ke w ap parèt. M ap di w yon bagay avan ke m fini videyo a. M vin di w konsa, e jodi an, gen anpil moun ki ka pa wè w, non w ka pa e sonnen fò nan bouch anpil moun. Men, si ke ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan Bondye, gen yon jou sa gen pou l chanje.